Salut tout moun! Nan videyo sa m ap prezante nou 7 rezon ki ka fè nou renmen Wendy Traka. Men avan m kòmanse, m ap envite nou abòne ak chanèl la epi like videyo a si l fè nou plezi. Nou pati. Wendy Traka se yon rapè ayisyen, li fèt Leyogàn, li gen 30 an. Li te kite peyi a depi ke li tou piti pou l al viv Gwadloup, e answit li kite Gwadloup pou l al viv an Frans akoz etid li. Ebyen nan videyo sa, si w se yon fanatik Wendy, n ap prezante w 7 rezon ki kapab fè w vin pi renmen Wendy Traka. E si w pa t yon fanatik Wendy tou, 7 rezon sa yo ka fè w vin yon fanatik Wendy. Premye rezon ki pou ta fè w renmen Wendy. Si w se yon fanatik rap kreyòl, si w renmen rap, si w renmen tande rap e san patipri, se deja yon rezon ki pou ta fè w renmen Wendy Traka, paske nan moman sa yo, Wendy pami meyè rapè nan game nan. Dezyèm rezon ki pou ta fè w renmen Wendy Traka. Ebyen Wendy se sèl atis nan nivo li ye la, nan nivo l ap mennen, nan nivo ke tout sa l lage se hit, ebyen misye pa janm gen yon sponsor, li fè tout afè l pou kont li. Twazyèm rezon ki pou ta fè w renmen Wendy Traka. Ebyen Wendy pa gen okenn medya k ap ba l bourad, pa gen okenn medya k ap ede l, k ap pase mizik li, e se tout tan l ap plenyen de sa nan mizik li, e se youn nan rezon tou ki te fè l nan diskisyon avèk Carel. Katriyèm rezon ki pou ta fè w renmen Wendy Traka. Mwen menm pèsonèlman, se youn nan rezon ki fè m renmen misye. Se fason li rap, fason ke li lage bagay yo, li pa nan bwose anyen, si li gen yon pawòl pou l di w, se joure l ap joure w sou yon beat, li joure w li fini, li pa nan bwose, li pa nan benyen kache lonbrit. E m panse se youn nan rezon ki ka fè anpil moun renmen Wendy tou. Si w vle te dire que je suis le meilleur de ces putains de nègres, m poko janm touche on goud, rele m machann pasyon. Se rap m fè, se pa chansonèt, rele m machann pwason. Si w pa met punchline mwen yo two wo nan tèt manman w, m pap janm pa di gwo mo, dayè ko langèt manman w. Met mizo nan dan yo, kale andan yo, montre yo nan lis rapè. Senkyèm rezon ki kapab fè w renmen Wendy. Bon, malgre Wendy pa gen sponsor ni li pa gen sipò medya, li pa foure tèt li anba okenn lòt gwo atis pou li avanse. Li fè afè l ti pa ti pa, jis li arive la. Li pa nan fè sousou nan pye okenn lòt atis. Sizyèm rezon ki kapab fè w renmen Wendy. Jan m te di l deja, depi w renmen rap, ou pa ka pa renmen Wendy. Paske misye fè rap pou tout moun. Li fè rap lari, li fè rap sosyal, li fè rap lanmou. Donk depi w renmen rap, ou pa ka pa renmen Wendy Traka. Setyèm e dènye rezon ki pou ta fè w renmen Wendy Traka. Wendy se youn nan rapè nan game nan ki plis kwè nan tèt li. E m panse se kalite sa ki fè misye sa l ye jounen jodi a. Malgre tout kritik, malgre li pa gen sponsor, e malgre li pa gen medya k ap mache avè l, ou wè misye toujou rete on top. E depi lè li antre nan game nan, li pwone tèt li, li di li se wa, e jiska mentnan, yo pa ka demanti l, e li travay pou l pa pèdi kouwòn li tou. M ap di nou mèsi dèske nou te gade videyo a. Pa bliye abòne ak chanèl la epi like videyo a si l fè nou plezi. Babay, n ap pran ankò nan yon lòt videyo.